Nèg yo, nèg yo nan lari a se sa yo pa rayi, se te kanpe. Degaje w pou nèg pou okipe nou, paske nou pa kapab nan kondisyon sa vre. W ap, de tanzantan w ap mete cho nan kò w. Antouka. W ap di konsa, Manti Pyè! Nèg, may don nèg. E pa Manti Pyè ki te ba w manje a? May don nèg. Manti Pyè? Wi, li menm. Manti Pyè! Manje a, manje a bon wi, mèsi! Mèsi Manti Pyè! Ay mete bòl la la, ay mete bòl la la. Gade, fò ay gade si yo pa fè labou, yo konn fè labou yè swa. Tandiske w bezwen yon bay pou manje epi gen. Mezanmi ooh. Ou wè peyi sa. Se nèg nèg. Sa w gen M ap kache di w sè m. M vle soti an moun demen si Dye vle. Se kapab m pa kapab ansanm avè l. M konnen w bò isi a nan kanton an, m konnen w gen ti bagay nan men w. M mennen l vin fè de twa jou lakay ou. Ah ok, ou mennen pitit la ban mwen. Wi. Se ti fanmi w. Oh bon nyès mwen li ye. M konnen w pa t konnen. Men malgre m wè manman l, l pa vle kite m manyen l. Ou konnen sa w tande yon pitit mwen, e pa fòt li non. Ou pa bezwen twò blaze. Pase sa anba pye pou mwen. Nou pa gen pwoblèm. Pase anba pye pou mwen. Se frè m ou ye, nou pa gen pwoblèm. Enben ok. Ok frè. Ok frè. Ou nan kontre nyès? Twa frè. M pa pou ede m, m pa pou ede. Cheri, ann ale. Ann ale, vin jwenn matant ou. Mwen bon akolad pou ale. Ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale. Ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale, fè sa pou mwen. Ann ale, ann ale, nyès mwen, ann ale. Ann ale, fè sa pou mwen. Ou te konnen deja, ou rekonèt frè m nan Dedo, ou wè kòm nan kay de nan sitiyasyon sa cheri, nou pa ka kite ti nyès nou ap pase mizè, n ap pran M pa prete, di m pa prete. E bebe. E ou konn sitiyasyon yo cheri. Cheri nou konnen bagay yo di se vre bebe, men nou frè m nan se sèl pitit sa li genyen ou pa konprann mon amour. Ou epi lè madanm ou pale avè w fò w tande. Non cheri fò w konnen nou gon pitit deja. Cheri nou gon pitit se vre, men sa pral vle di nou pral gen 2 timoun. Oh! Gade Robinson! Sa ki la ah, ou poze men? Ah, m poze men. Kèt gade misye, mesye kap fè. Ah, monchè. Mesye. Bon, m fon peze mouda m bò kote w la non. Ah, chita monchè. Mesye, men moun sa yo salòp wi. Moun sa yo salòp monchè. Gade bay sa gen, bay sa gen pral gen 10 ans depi la. Yo pa janm ranje. An nou pale monchè. Kot timoun ou an, kot timoun ou an? Pe la cheri, pe la. May mari m kap pale bebe, pe la cheri. E pa avè w ye non. Pe la mon amour, se pa avè w nap pale. Ebyen, te mwen. Kòm e ti fanmi w. Enben bebe, se fanmi w, fanmi w li ye tou. Wi, bon, ok, pitit, pitit bò frè w. Fanmi w, fanmi w li ye tou bebe. Ebyen, ok. N ap amelyore bagay yo yon jan. Nou ka pran l mete l bò kote nou. Epi se ton. Bon, ti cheri, ou pa bezwen mare kò w, ou mèt ouvè kò w, ou mèt timid. Ou pa konprann bebe. Sitou ti fi li ye, li pa ka pase mizè, se pa ti gason li ye. Ebyen, m rete kwè, Ou se bagay tou wè. Lavi pral chanje, ou pa bezwen pè. Menm si nou pa gen lajan isit, men kanmenm, bagay yo ap amelyore. Frè m, ou mèt poze w, n ap pran timoun nan. Wè m gentan pale avèk mari m la, mari m dakò. Wè mari m. Se nan pozisyon m te ye, lè m gade m vin desann eta sa kounya la mezanmi. Ebyen lavi se konsa cheri, se yon boul k ap woule li ye. Bon frè m, ou pa bezwen dekouraje a sa, paske. Lamèsi pa konn sa non. Lamèsi pa konn sa. Non, ou pa bezwen dekouraje, paske lavi se lavi ak manje sa. Lavi pa okipe, lavi se konsa. Lavi se konsa. Lavi se yon moun konn ap woule. Se poutèt sa yo di jou pa jou ye, chak konnen tout sa k ka fè w rive sa w renmen. Men li pa konn sa non. Li pa konn kisa w ap ye demen. Li pa konn sa. Eh wi Robinson. Yeah. Monchè, avan yè, eh, ou konnen bagay yo pa bon pou manman m. M konprann. Sa vle di n ap viv, se tankou n pa t egziste. Lavi a pa bay pou nou. Ou konprann sa m vle di w la? M konprann wi. Monchè, genlè manman w te ba manman w aleken. Ayayay Robinson, koupe dwèt! Mwen ta felisite manman w. Li bon. Aleken an bon. M konn manman m kapab. Mwen m sezi wi. Mwen manman m pa manje tout manje a. Paske se nan bagay yo pa bon pou li. Li kite yon ti kal pou mwen. Mezanmi Robinson. Aleken an tèlman gou. Hey! Graten an sèk. Li gou ti graten an lèy. Ti graten an sèk. Monchè m felisite manman w. M felisite. Se te pou sa m konn manman m kapab men. Felisite. Aprè sa, sa k regle menm menm. Monchè nèg la. Nèg la. Lavi a k ap maltrete nou. Monchè m t ap pale yon bagay manman m pa janm di m anyen monchè. Kisa li dwe ye? Monchè m te di manman m pou li pran yon nèg. Ase Robinson ban m di w, ou gen papa, ou wè jan w fre? Ou wè jan w fre? Gade, men ou met Gucci, ou wè, ou wè ou fre, ou met linèt, ou met vè. An poko Robinson, ban m gade m wè je w pete. Ou pa wè byen Robinson? Ou konnen, ou konn kòman bagay, ti bagay bredjenn monchè. An ti bagay bredjenn? M konn wè yo nan je doktèz yo. Non ou konnen mwen. M preske bay. Non doktèz yo m konn wè k konn met sa. Doktèz? Ti doktèz yo, doktèz ki konn bay pike moun lopital yo, doktèz yo. Oh mesye, tout maten la map dòmi, m leve la m fon ti chita la, m pa konn sa m ta fè la non. Ah, sa m ta fè la. Banm fon ti pale ak Kèkè, paske sèl ti pitit fi a m genyen. Ayè m on seri jenn m bray deyò, m wè yo pa mache ak pitit mwen, bay mwen m mwen m gen mwayen pou m okipe pitit mwen. Depi yon jenn vakabon vin ranse avè pitit mwen, m konnen m pap nan rans avè l. Kèkèt! Oh, Kèkèt, ou t ap tande sa m ap di a, Kèkèt? Oh, Kèkèt vin fèmen pòt la. Frè m, timoun nan nan men nou. Pitit ou nan men nou, ou pa bezwen fè kè w sote. Bon, ou pa bezwen enkyete w, paske tout bagay yo ap amelyore pou ou la. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou anyen. Ou tande frè m? M pa gen pwoblèm. Men sèlman, m wè l wè l jan timid. Ou konnen bebe, l poko alèz avè nou, premye jou l vin la. M pa kriye, sè m. M pap ka rete. Ou pap rete? M prale sè m, ti akolad. Ok frè m. Ok, pa Pitit ou nan men. N ap jwenn nouvèl kanmenm. N ap pale. Wi. Kòm ou pral deplase, n ap pale kanmenm. Ok. Eh dakò. Mèsi. Ou pa pale pa bon cheri. Papa di la. Sè m, jere sa pou mwen tande sè m. Pa bezwen pè, pa bezwen enkyete. Ok sè mwen. Oh, Kèkè. Sa k pase w menm, Kèkè? Ah. Kèkèt, ou pa wè depi lè manman w lage w nan men m nan la. Se mwen m k ap fè tout bagay pou ou. Ay, pitit mwen w deja konn bout papa w. M ap ba w yon konsèy, si w vle tande m, tande m. Ay, si m ap envesti kòb mwen, m ap mete w lekòl. Ni m pa ta tonbe renmen pou tonbe nan sa k pase paske yon seri moun deyò a, yo pa respekte pitit moun. Ou tande sa m ap di w? Sa w t ap fè anndan la wi? Ou te kouche? Si. Ou pa grangou? Ou gentan manje? Ou pa kite manje pou mwen? Oh, kèkèt. Pou fè manje ou pa kite pou papa w? Kèkèt. Ou konn se sèl ou m gen kòm pitit fi. W ap tande? Wi. Ou konn mwen menm s on moun kòmsi m gen ti mwayen pou m ede w. Ni m pa ta vle pou lage tèt ou nan sa k pa sa. M ap peye lekòl pou ou. Koze zanmi an m pa nan zanmi. W ap tande m Kèkèt? Wi. Paske Se sèl ou menm m gen kòm ti pitit mwen. Si m fè w konfyans, ou pa ka vyole konfyans mwen. Ay si w vyole konfyans mwen, li p ap bon pou mwen, ni pou mwen menm, ni pou ou menm, avè ni lòt moun ke ou vyole konfyans mwen. Paske se sèl sou ou m gen espwa. An nou pale ti dam, fò ti avanse chèz la la ti cheri. Avanse cheri, fò nou pale, fò matant ou pale avè w, fò tonton pale avè w. Pa vre cheri? Bon, bèl timoun isi se pa nan bèl non. Se menm jan sitiyasyon an vle di bagay yo ka yon ti jan pou nou isi. Men se pa lajan non. E ou wè lè w isi a ou mèt ouvè kò w. Wi w ap jwenn manje. W ap jwenn, w ap jwenn. Ou pa bezwen pè, w ap jwenn, w ap jwenn manje. W ap jwenn manje, se pou manje, w ap jwenn manje an kantite. Plen manje sou tab la. Ou wè ou pa bezwen sèlman W ap envite zanmi, pase zanmi. Manje m vle, manje m vle, m pa vle zanmi. Non, wi. M t ap byen kontan sa. Envite zanmi pou nou, pase wè isi a, sèl nou de a k ap viv ak ti pitit. Manje pa menm sifi pou mwen pou m envite zanmi? Non, se pa sa. M p ap ka envite zanmi. Sa vle di pase ou konnen. Lavi isit se bagay ki di anpil. Se pa moun w ap envite lakay ou non, ou p ap fè zanmi. Ou p ap fè zanmi. Lòt semèn nan la m pral gade jan sa ka pase pou m al enskri w lekòl la wi paske lekòl deja ouvè la. M bezwen al nan biwo a pou m wè si m a jwenn yon ti kòb pou m wè sa m te ka fè. Èske soulye a chire? Wi. Soulye a chire? Wi. Anben, n ap ba ou koud li. Sa w panse Kèkè? Non, a pa fè lòt pou mwen. M konnen. Depi w konn papa w gen ti mwayen fò w bat pou epize. Se sa menm. Men, pa gen pwoblèm non. Kòm e kouche w di m ou te kouche, pa gen pwoblèm. M pral gade la, ou ta voye yon ti kòb pou mwen, pou m te ka okipe yon seri bagay pou ou. M pral gade pou m wè sa m te ka fè. Tande, pa gen pwoblèm. Tande Kèkèt? Bon, oke. O! Anben, ay met ti dlo pou mwen pou m ka benyen. Ou konprann? Ay fè yon chalè la. Mèsi. Gen yon chanm dèyè a li gen rad lòt bagay ou ka al chanje w met yon lòt rad sou ou lòt bay vye rad. Bon, Mwen bay vye? Wi. Cheri, enben fò ti leve avè l moutre l chanm nan oswa vin chita paske Bon mwen moutre l chanm. Gentan moutre l la. Mwen chanm mwen li menm. Wi ou mèt antre la bebe. Ou mèt antre kouche sou kabann. Cheri. Bebe. Pou jan bagay sa yo ye pou nou la, pou nou pran gwosè bout granmoun sa vin met afè timoun an nou an, n ap ka manje? E w ap pale sa. Ti sadik konn fè nou 2 mwa. Jan m wè sa la, li manje anpil, kounye a li pral lage tout anndan fale. E ti pitit mwen an, li pa ka manje. Petèt, petèt, bebe, bebe, ban m di w cheri, cheri, ban m di w, petèt lè nou bay fè manje, li ka manje tout, li pa ba ti pitit la. Oh, lè m ap travay, ou wè li travay. Cheri. Jan m wè zo machwè fanm sa. Li manje anpil wi depi sou lè. Pase yon timoun pa ka viv andan eta sa. Nou gen yon ti piti deja bon. Men li fenk parèt. Kant manje gen la, kant manje gen la. Timoun nan deyò. Cheri, ban m di w. Bebe, ban m di w, bebe. Cheri, ou konnen w ap travay, pa vre? Wi, m ap travay. Ba yo di m konn, ou konnen jan w ap redi. Men sa pa anyen, pitit frè nou ye, pa ka nan sitiyasyon konsa. Epi isit l ap byen ede nou. M konprann. L ap byen ede nou vre, men cheri fò nou panse a manje nan kay la. Fò konn ti sa k di a p ap ka fè nou anpil tan ankò. Cheri ou gen defo twòp. Non, sa pa defo cheri. M gen youn deja, bebe. Cheri, mezi manje m te konn ba ou a li m ap ba ou. Non, m ap toujou jwenn menm fòs la. Bon talè, ann ale cheri. Nou pa bay bri anpil manje nan kay la. Kòman nou pa bay bri anpil manje? Tankou ti pitit an nou an la men ki ta bon. Non, li ka manje diri. Pou nou pran gwosè bout granmoun sa kounya. 3 gode n bay mete wi. E menm si sa bon nou ka met 3 gode demi lè n ap bay granmoun sa. E ti sa k di a konbyen tan l ap fè kounya? A cheri gen de bagay pou pa kontwole gason yo pa ka fè visye pou manje. Fò kite mès sa wi m pa nan bay sa ankò non. Cheri se pitit frè m li ye fò nou ba l manje kòm sa. Ah paske pitit frè w la mwen ti sa k di m nan konn fè m 2 mwa 3 mwa m ap lage tout anndan fa la. Se sèl ti pitit la m gen Jezi. M tèlman renmen ti pitit la Bondye m pa konn sa m fè. M fyète de ti pitit la. Genlè sèl li p ap ka fè tout travay yo non. Pito pito m chache yon moun pou travay. Si yon moun ap travay avè m l ap fè m pi byen paske lè fin tou m bezwen yon chofè pou kondi machin nan pou mwen. Se sa m fè. Oh! Jezi oh! Papi m fin met dlo a pou ou. Oh, e vre kèkè? Ok, ok, m ap vini, m ap benyen. Ay, medam nan la, li pa vle soti. Lè li fenk vini sa. Tankou ti mimi. Ah, nan, nan, nan chen li sa soti. Premye, bon, cheri, mwen pa, wè, bebe. Mwen renmen w vre, m konnen ti nyès ou. Men cheri, m pa bezwen di w, wè, Si nou ba w manje, vant li pa plen, w ap ka fè pou li. Pase nou p ap swen ti kochon, nou p ap swen ti kabrit. Ah, bebe, nou pa rive jiske la. Men jan mwen la, li vivan, wi, cheri. Bebe, nou pa rive jiske la. Cheri, tande madanm ou. Bebe, tande madanm ou. Cheri, nou p ap gade sou sa, pa vre? Eben, ok. Ou pa konn kòman timoun pa nou ap ye. Tande, bebe. Cheri, m travay di pou pitit mwen an. Eben, menm jan w travay di pou pitit ou a, se konsa n ap travay di pou nyès. Cheri, rele Lamèsi w la. Lamèsi? M te gentan vini wi matant. Oh. Ou pa chanje rad yo sou bebe. M renmen sa yo, se sa yo m renmen. Ou renmen bon valè bèl ti rad ki gen la. Wi, lè a rive pou nou. Lè a deja rive. Bon, Lamèsi, e ou pa bezwen, ou pa liks kò anndan. Ouvè kò w, tande? Se menm nou menm nan, nou ansanm. Mari al travay, kounye a nou twa k ap la. N ap vini wi cheri. Enben ok cheri. M pral chanje deyò a. Enben ok dakò. Fò w chita w pa pale. M pa pale non. Poukisa? Bon, ou poko ban m manje a. An manje a ki fè w pa pale a? Men se m konn jan w pete wi. Non monchè. Sa e bay doktè yo konn met nan je yo a wi. Ti bagay bredjenn wi. Hein? Bay. E pa kon. E pa konsa monchè. Konsa? Non monchè. Ay ben. Ou pa twò abitye avè l. Ah konsa? Oh. Wè, e genlè fèm fri. Oh, bay, ou liks la wi men. Bay doktè yo wi. Non monchè, pa doktè. E ba kòman yo di, pa doktè, kòman yo di? Kòmsi doktè. Robinson, lavi a k ap maltrete m, m gen konesans wi Robinson. Robinson gen konesans. Non monchè. Hein. Sa e doktè yo konn mete sa? Doktè. Doktè. Ah ok. M te wè non on gason vre. Doktè yo di? Wi, doktè. Ah ok, men fanm yo e doktris.